Patient. You fill my heart with so much peace and joy. Anben, m pa fè sa pita, ban m al met pwodui anndan. Gade sa w. Gad jan mond lan kòmanse fini. Si tout moun te asepte Bondye li tap bon. Paske men pastè Lawrence ap bay levanjil la sou katye a san lajan. E moun yo rete deyò a toujou. Ah sa pa bon non. Jezi o e yo pa gentan deyò a ankò. Ouff. Bèl la zanmi. O sa kap fèt la bro? M pa wè lontan non man. Poze, m gon istwa pou ou menn. Sa k pase? Ou pa konnen gen 2 nèg sou katye a ka bay pwoblèm? Ki nèg sa? Lòt jou la yon nèg ap esplike m gen 2 nèg ki lage dèyè pastè a pou yo manje pastè a epi nèg yo gentan flòp manje nèg la flip flap wi. Sa w di m la a? Men kilè? Jesse avèk Camembert menn. Sa w di m la a? Oh oh! Enben m pral kontre, m pral kontre a nèg sa yo frè. Non baz, si w ale m bon pou ou non. Yo! Jezi! Seyè papa. M pale ti inosan an, pale avè l li pa tande, li pa tande granmoun, li pa m gen bab, mwen m granmoun mwen. Foutayi! Bila bila! Kongo! Lè mouda fache kote l chita? Atè! Jan yo wè m nan, zam danjere. Bilolo! Jan y ap gade m nan, kon zam danjere. Jan yo wè m nan, kon zam danjere. Jan y ap gade m nan, kon zam danjere. Kafou pa manje moun o. Bon bas, sa fè kèk jou wi. Byen frè pam. Ah pa nou bas. Kèk jou nou pa kwaze wi. Nou pa kwaze wi, nou frè. Men sak pase, kote w soti la? M pa konn wè w nan zòn sa fasil non. Monchè, yon sè k te rele m la, ki gen yon pwoblèm la, li te malad, m te al ba l yon priyè dèyè a la. Ah. Ba yo di men, dènye tan la, mechan fache frè m. Monchè bagay yo fò pridan tou wi menn, paske bagay yo di nan tan sa. Bagay yo di frè m, mwen. Malfektè pran zòn nan. Mwen m ap priye Bondye pou ou frè m pou w ka konvèti, pou w ka pran Jezi. Wi, pa twò lontan non. Pa gen anyen deyò a. Bon bagay m ap fin regle, pa twò lontan non. M ap pran. Pa gen danje non frè m. M te kontan wè w wi bas. Pa gen danje. Ok bas. Enben ok. Panse sou sa. Wi bas. Ok. Pastè sa la fè krazèt la de wè m ta kwaze avèl li mete fidèl li m kwaze nan wout mwen map manje mwen. De wè m gen travay la kounya eskwa travay la m te gen la m gen fin travay mwen m gentan grangou mwen de wè m gentan grangou a la mwen. Yo kot travay la m ba w fè a. Kale m kòb mwen baz. Yo kot travay la m ba w fè a. Kale m kòb mwen baz. M ba w touye pastè a, pastè a ap mache nan figi moun toujou. Ki pastè kap mache sou m nan? Kay pastè a m ale men mèt la gon dlo m vide bagay la pou m kouri. Sa w ap vin di m bagay. Yo baz, pastè a pa mouri baz. Degaje w fè travay la papa. Epi y ap mache di yo pi gwo malfektè nan zòn ou ka touye moun. Baz w ap ban kòb mwen. Epi yon pastè yo ba w bagay ou pa ka egzekite pastè a. Kiyès? Yo, alo bòy mwen. E dat lanmò pastè a m pral pran la. Dat lanmò pastè yo papa wè veye. Wè pi gwo, wè pi gwo èl mou frè m. Wè pi gwo èl mou e lang ou tande pale sa w konnen avèk djòl ou tande frè m. Pi gwo èl mou e lang ou tande papa. Epi pa touye pastè a pou wè m ap vin dèyè w a rach manchèt pikwa m ap vin pran. Jan w ap pale a la m deja gen kòb mwen nan men w la bat pou m pa gentan voye zonbi w anlè tande. Epi jan wè m ba w dèlè 3 jou pou m mouri. Pati bèl, zòn nan bèl. E moun mouri fasil. Koulangit. Gad on koko bèl menm pa ka moute yo pa pran. Mabou fini. Se sou zepòl. Sa kap fèt frè pam? Oh, ou konnen m? Plis ke konnen. Kondisip ki klas nou fè ansanm, m pa raple vizaj ou non. An Kris pa gen afè bagay ki kondisip ki pat kondisip. Sa vle di, pastè nan mouda m ou nan mouda m tou? Wè si nou panse nou ka nan mouda m tankou e mòpyon, mwen m ap achte gazolin. Ban m di w yon bagay, frè pa m, sa ap bon pou ou anpil. Sa k ap bon pou mwen la? E aprè. On kiyè, on kiyè. Bay. Wè aprè, ou ka menm anvi peye m men m pa plase nan pozisyon pou m pran kòb. Men yon sèl bagay m ap di w, Jezi renmen w. Bèl ti zibye papa. W ap bay kòb wi. Zibye a palan de kisa? Men sèl sa m konnen frè pa m. Nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Yo, e M te pèdi deja, m te pi mal pase w. Yo, kite m pale, kite m pale. M wè tankou lè w chita sou yon tab a Lisifè nou fas a fas, n ap bay blag, Lisifè ap fè tan epi pou l pran w. Mwen m pa sanble a moun k ap viv toujou non. Nan non Bondye, kenenpòt sa k fèt sou non m. M pa sanble a moun k ap viv toujou la non. E dimanch m ap tann ou legliz la, ay m konnen Bondye granmoun. Monchè, mwen k ap pase pou w nan simetyè a. Kounya l fèk fè midi la, se lè pou m vin fè gwo seremoni m la. Kounya lè seremoni m rive la, m pa gen lòt bagay pou m fè la, e seremoni an pou m fè. Paske pastè a tout sa m fè nan mouda l m pa ka jwenn. E m tande yon rimè k ap kouri gon lòt ti malfektè ki konn a pastè a, y ap chèche yo pa wè m tande mwen k manje. Tonnè krazèt la mwen sou zantray mwen m ap fè tout nèt pase. M kòmanse fè aksyon. Nan sa se lè pou m chache moun pou m manje la, te m kòmanse rale moun. Ey, sa m tande la la? Sa m tande la? Ey, sa m tande la? E pa m tande w manje frè a epi ou sòti pou manje pastè a? Oh, gade yon derespektan mesye. Kòmsi e bwè w sot bwè. Ki derespektan? Bon. Ou menm menm. Poukisa e tire kepi a nan tèt mwen? M pa menm wè w vo yon pip tabak non. Ah, sa k di w sa? Ou jwenn mwen sou seremoni m ou vin kenbe kòlèt mwen. Ebyen w ap fè sa w ap fè a. Oh. Monchè. Ou wè, si w manje pastè a, fwa sa avè m w ap wè koze, tande frè. Oh. Pa derespektan k gen non bò peyi. Kòm pou piti m gen pou misye, kòm m wè l piti anpil, li poko grandi. Men, m p ap gad sa je non, m ap fout. Afoutayi! Bila bila! Kongo! Lè mouda fache kote l chita? Atè! Jan yo wè m nan, sa m danjere. Bilolo! Kèt! Sa k pase m la? Wow! Shit! Wow! Yo papa, m pa renmen diskisyon fè avè m. Ou pa ka ap diskite avè m, ou di m nèg la mouri m di w non. Depi, e pa, depi w wè m di w yon bagay men, m kwè papa. Non, m gentan mete gwo bagay mwen la, e sa k fè w wè mwen mache la, depi w wè yon nèg fè sou ki wòl ban w. Si nou te antann nou tou, nou te ka gentan manje plis nèg wi papa. Gon pakèt sanzave k ap mache bay, ap fè bri nan zòrèy moun nan zòn nan. Fò yo bay moun van baz. Gen yon pa fè rete. M pa konn si pastè a gen yon gwo chodyè lakay li a yo tout jwenn manje. Depi w pale de pastè a yo estomake. Wi men. Epi gen pafwa ankò menm poze m yon kote ou tande Alelouya! Alelouya! Fè pa nan tèt moun menm. Anba menm sa ka fè. Oh! Bouk la bèl wi menn. Dat m pa pase la. Sa e pa nèg yo, men malfektè yo. Moun yo la. E, pa santi m santi gen yon moun la. Santi gen yon moun la, e. Kòmanse fè bon bagay. Ann ale. Pèdi tan. Ann pèdi tan nou menm. Nou pa gen tan pou n pèdi. Syè! Kote nèg yo pa manje m? Nan bò fanmi, nan gran lakou. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Frè m sove m. Sa w genyen menm? Yo, m sot wè je a kalanbè a frè. De mwen nèg sa yo, fè m raje. M ap ka ret pale avè w monchè. Non monchè kanpe ban m pale avè w. Nèg yo anba wi. Sa nèg sa yo genyen menm? Kisa yo ye menm? Nèg sa yo manje frè non sou katye a. Nan kisa? Zam oubyen? Tout ti jèn ki mouri sou katye a yo k manje l wi. Bay bòkò? Wi. A monchè pou sa w enkyete w menn. Bon wè m ap mache byen senp menn. Mache sa di w pa gen pwen. Yo menn, reziye w pran levanjil la tande menn. Wè avèk bay, wè bay Bondye fè. Lò levanjil se ti mouton wi. Non, pi gwo pri an se Bondye k ba w l tande menn. Depi w wè w legliz menn. Ou legliz? Oh, plis ke legliz monchè. Montre m bib ou. M pa mache a bib menn. Se yon frè m ye, m pa bezwen ap mache avèk bib menn. Bondye kòm sovè pèsonèl ou menn. Sa di m nan pran Bondye kòm sovè pèsonèl. Non Bondye pa gen afè bay mistik ni pren non menn. Ale w ap wè nèg yo. Ale w ap wè si w ap manje w. Monchè menn, ou pa ta fè m sa non menn. Bon, sa byen frè pa m. Poze Evans. E pa nou pa wè. Poze. Mwen, m pa t konnen w te konsa non frè m lè m te konnen w. Mwen voye louk pas. Ya, nou voye louk. Sa, kounya sa bagay sa ye la? Pas! Sa k nan sa? Pa touche, pa touche pastè. Wè sa la? On remèd m al dèyè pou m fè moun jete yon timoun la. Mwen sa k fè wè mwen, kounya ba yo update. Ban m di w frè m. Lontan lè m te konnen w, m pa t konnen w te konsa non. Nan levanjil m ye. Nan levanjil ou ye? Oh! Moun ki nan levanjil ou pa wè jan w chèlbè. Oh! Si m pa. Chemiz yo anndan pantalon yo bay, menm wè w mete yon twal sou ou bagay sa yo. Ou pa fre pase m. Oh! Ou pa fre pase m men. Ou pa fre pase m. Pa panse, pa panse w ap pase Bondye nan betiz non. Wè yo di lè yon moun ap pase sèvitè Bondye nan betiz, li panse Bondye l ap pase nan betiz e tèt li l ap pase nan betiz. Ou pa sèvitè Bondye, ou se yon sèvant de Dye. Pas. Frè m, ban m di w, poukisa w pa kite vye vi w ap mennen an jis ou antre anndan legliz w al sèvi Bondye, ou bay Bondye ti rès la? Vye vi w rele sa? Ou menm, pas. Ou konn Chak dimanch ou antre yon ti kòb. Mwen kounya m gen dwa chita la epi annik pote yon kiyè poud ban m ba w yo di m. M pap travay, nan kisa m ap travay m antre kòb chak dimanch la? Oh! Ofrann pas. Mwen menm depi m chita la ban m kòb men pete fyèl moun sa m pete l. Ofrann nan e pa pou pastè a non li. Ofrann nan la pou l sèvi fidèl yo. Ofrann nan la pou travay Bondye. E pa vre pas? Wi. Epi pas. Ale. Tankou la frè m, m abiye tankou e moun ki pral jwe fim. Fim? Tankou e moun ki pral fè moun ri bagay sa yo. Kote w jwenn abiman sa a menm? A monchè pas si w pa konsa la w pa fre nan moman an non. M pa bezwen fre si se pou sa. Mwen m konnen yo di moun ki nan Bondye moun sa yo t fre. Ban m fre. Frè m, se te yon reyèl plezi, m kontan, m te kontan wè w. Ebyen, m ap fè sa w di m yo. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non, pas. Pa gen pwoblèm, yon pwochèn fwa. Wi, pas, m te kontan kwaze avè w. Fò w antre anndan legliz la. Wi, pas, m kontan kwaze avè w, pas mwen m ap priye pou ou, pas. Pou priye pou mwen tou. M gen plas pou ou tou, pas. Pa gen danje. Ok. Bondye ap tann ou. Yes. Fò w sonje m di w. Wi. Ok.